Apa li papa, li vin veye m, m ap jwenn yon pawòl pou li kanmenm. Men sa m te di a wi, depi m fè sa m met pye m deyò, li menm fò l sòti tou. Alòske l gen 3 timoun nan yon kay. Kounye a ou menm menm Plezidò, se pye w ki poudre ki fè w pa ka chita lakay la. Gade nan pede mache chache w, m rankontre a yon mesye la. M wè mesye a kanpe bèl wotè, gran zye, m panse petèt li te ka wè klè, petèt li te ka wè kote w ye. Epi mwen menm m al apwoche l, m al mande l pou ou, epi menm kote a, mesye a di m swiv li. Mwen menm menm ki pa konprann anyen nan anyen, m tonbe swiv mesye a. O o! Te kwè mesye a ap mennen m. M pa rann mwen kont ankò ki kote m prale. Sèlman ti Cholin, fè atansyon w avè m tande. Sèlman m swete l pa t gentan fè w anyen. M pa kwè l te gentan fè m anyen non. Ou pa bezwen ap vin monte vwa w la. Kisa cheri, ou pa t kwè l te gentan fè w anyen? Ou pa t gen bon nanm ou sou ou? Si l te fè m tou, te kwè se ou menm ki t ap koz. Se mwen menm ki te di w pati kite m pou kò m?